Yon twazyèm rezon ki fè gen anpil lamizè an Ayiti. E tout sa m ap di nou la, se bagay m aprann, kidonk m ta renmen pase l ban nou. M pa nèg ki pral montre w kijan pou fè lajan sou entènèt la, men m ka montre w kijan pou viv youn ak lòt. M ka ba w kèk konsèy kijan pou viv youn ak lòt. Twazyèm rezon an, se ke nou twò ògeye. Nou gen twòp ògèy. Wè nèg la gen dwa di w, wè nèg la oubyen fi a gen dwa di w, m ap padone entèl entèl lè m gen 6 kawo tè sou lestomak mwen. Oubyen sa entèl entèl te fè m nan, m pa gen dwa janm adrese m avè l. Ban m di w yon bagay, si se te le ka, grenn moun ki ka ba w djòb la, se grenn moun sa ki te fè w mal petèt 2 zan pase. Ok? Men moun sa toujou zanmi w. Bon, ou gen dwa pa rele moun nan zanmi, men moun nan ou toujou pale avè l, lè w wè l ou salye l. Men piske ou tèlman gen ògèy nan ou menm, ou di ke ou pa gen dwa adrese w ak moun sa. Non, se entèl mwen mèt mouri pòv. M konn tande, m konn tande n ap di sa. Si se mwen ki pou adrese entèl entèl mèt mouri pòv. Si se mwen ki pou pale avèk entèl entèl mèt mouri pòv. Kidonk ou pa bezwen konnen èske entèl entèl ki gen konpayi sa ki ka ba w yon djòb oubyen entèl entèl ki gen biznis sa ki kapab ede w. Ou di piske se entèl entèl ki mèt biznis sa, mwen m pa pral adrese m avè l. Se yon bagay ki vrèman senp. Se youn nan rezon ki fè nou gen anpil lamizè nan peyi nou paske nou twò ògeye. Nou gen twòp ògèy, nou twò zwizwi, nou twò pretansye, pretansyez, nou panse ke nou yon bagay pandan ke nou pa anyen. Pandan ke m pa anyen. Nou panse, nou bezwen reyalize, gon zanmi ki di m dènyèman, li di Samuel, nou bezwen reyalize ke lè nou pòv. Ok? Ou bezwen konnen lè w pòv, paske lè w pòv, ou pa sipoze ògeye. Ok? Lè w pòv, ou pa sipoze egoyis. Lè w pòv, ou sipoze rekonèt lè w pòv. Kounye a, si w bezwen soti nan kategori pòv la, ou bezwen travay di, ou bezwen degaje w, paske pafwa, ou bezwen bouche nen w, jan n di a. Ou bezwen bouche nen w pou bwè dlo santi. Ok? Ou bezwen bouche nen w pou pase bò ravin nan. Ou konnen w ap toujou pase bò ravin nan, si w pa vle pase bò ravin sa ankò, ou bezwen travay di pou kite zòn nan. Kidonk, si se entèl entèl ki ka ba w yon grenn djòb, tande, bouche nen w, kòmanse travay, travay di, avèk tout fyète, kòmanse fè lajan. Lè w fini, w a chache yon lòt djòb. Pran egzanp makak. Makak kenbe yon branch, anvan l lage branch sa l kenbe a, l ap kenbe yon lòt branch. Kidonk, dèke w kòmanse jwenn yon djòb, yon lòt opòtinite ap ouvè devan w. Ou bezwen sèlman kòmanse. Kidonk, ògèy k ap di w, pa adrese entèl entèl, pa adrese entèl entèl. Ò, se ògèy sa k ap toujou kenbe w viv bò ravin nan. Se ògèy sa k ap toujou di, k ap toujou kenbe w pou lè moun ap vin bò lakay ou, fò yo pase plizyè pil fatra, oubyen sa pil fatra se adrès lakay ou. Rezon se paske nou twò ògeye. Piske w twò, men ban m di w, men se bagay m konnen, wi, m viv. Paske si m pa t bouche nen m pou bwè dlo santi, gen anpil bagay m jwi nan lavi a, m pa t ap jwi yo. Men, ban m di w, depi w ògeye, depi w egoyis, ou ògeye, w ap pase mizè.